m pote li, m mawon. Oh, Seyè, papa. Ti sa m tande la. Lobiso? Lobiso? Cheri. Sa, manti, se nan rèv mwen ye. Sa w ap fè la? Bon, m poko leve, m. Kòman w poko leve a? Ok, vin pale w. Vini, vini, leve pou m pale w. Ou deja, deja? Vini leve pou nou pale, m bezwen w. M met bagay nan pye m, m wole apre, m pa kouche avèk sou mwen. Gade mwen menm ki konnen Lobiso se sòti l sòti l al fè mouvman pou l kòb pou l peye bagay sa yo li achte kredi a men nan kabann li ye a midi a. Fè rapid non, kote w la? M poko janm sezi konsa m bay bale sa m pa ka bale. Men mwen. Chita, chita m pale avè w. Pale pale. An! Depi maten men menm nan m panse nan lari an ou ye. W al fè kòb pou peye bagay sa w achte kredi. An e dòmi w ap dòmi? Ou jenn gason, gade lè l ye w ap dòmi nan kabann. Poukisa m oblije, pou chak jou m ap oblije leve bonè a? Kòman ou pa leve bonè a pa gason ye, gason konn rete nan kabann? Nan konbyen moun ki nan kay la? Ay, men zen. Nou konbyen moun ki nan kay la? Kounye a mwen pral vin di konbyen moun ki nan kay la? Nou de nan kay la, pa vre? Nou de nan kay la. Kounye a limyè mwen konnen. Konpè lakay la mwen konnen. E dlo mwen konnen. Tout bagay mwen konnen lakay la e ou sa w konnen nan kay la? E pa gason kay la ou ye? Kiyès ki te pou konnen yo? Mwen menm? Si w kite m la bay sa, m pa pale avè w non. Si w kite m la bay sa, se yo w ap wè yo a. Se yo menm ki pi bon nan kay la. Si w kite m la bay sa, se yo w ap wè yo a, ou pale avè l. Kounye a bay sa w ap deranje w. W ap peye yo. Ah paske si m kite avè w bagay sa yo pou mwen ap ye an, w al leve yo kredi kay mèt yo vin mete yo la, tout jounen se dòmi, se wonfle, epi w ap pran lari a pou al chèche pou fè kòb pou peye yo. M pa konn ap gen chans non, ou wè m leve, ou gen gwo chans ou wè m leve. M bay sa yo, m pa konn anyen de sa w di la. Si w ka peye yo, peye yo. Antouka, m Kòman si m ka peye yo, peye yo? Kote m pral jwenn kòb pou m peye yo? Sa w konnen m ap fè? M ap travay? W ap degaje w, si w kite m la bay sa yo, m pa bezwen, m pa bezwen nan yo. Ou wè se ton lòt bagay yo te fin peye yo deja. Se ton lòt bagay yo te fin peye yo. Men si m konn vle w pa vle peye yo. Bay sa yo m pa peye yo, ou pou peye yo. Paske si ta kou ke lakay la nou di lakay la, limyè mwen k peye, dlo lakay la mwen k achte tout, konpla lakay la mwen k fè tout bagay sa yo. Wou lakay la sèl fè yon ti manje, sèl fè yon ti manje ban m lakay la senpleman. Kisa w te bezwen ankò? Depi m fin fè manje m lave, m fè travay nan kay la. Kisa w te bezwen ankò? Se ou menm ki enpòtan nan kay la senpleman pou kapab fè. Ebyen Lobiso ou te gentan konnen ou pa t ap ka gen madanm, ou p ap ka okipe fanm. Pa t pran fanm, e sa pou te fè wi. Se konsa, se konsa w reyaji, bagay sa wa, wa wa, antouka, m ta pral soti, e kite m soti, m ap vini kounye a. Ah bon? M prale, m prale anlè, m prale anlè kote Jojo anlè a, m bezwen misye, m prale kote misye. Si misye vin pa la, li t ap vin la dè kòb la, si pa la, si gentan wa di misye. Si pa la, sa m pral di l? Wa di l la tounen aprè si gentan. La tounen aprè si gentan. Bagay moun yo al leve l kredi kounye a, si l gentan, la tounen. Tou senpleman mete yon lè ou panse ou ka jwenn kòb la. Pase bagay sa. Mete yon lè m konnen mwen ka jwenn kòb la oubyen ou ka jwenn kòb la? Ou ka jwenn kòb la. Ah bon? Kounya m kòmanse Antouka, m te avè w e antouka m soti m ap vini. M ale kote Jojo a anlè a. Si misye vin kote m la m di w bay lè ou ka ba li kòb la. Ou pa mete lè ou pa vini, lè ou ka ba li la ba li. Pase bay sa m pa konnen de si pa bay sa yo, se yo k reponn anlè a, m pa konnen de. Ah bon? E konsa? Si m vle m a peye yo? Ebyen, ok, antouka pa gen pwoblèm. M ap fè yon jan. Ou konprann. Alò se jis mwen. Kiyès sa? Evenson. Oh, rantre non. Bonswa, madam. Bonswa, mesye. M pa nan chita anpil la, m pa nan koze chita anpil la. Kote m ap jwenn la menm dèyè kòb mwen la, hein? Lobiso pa la non. Enben, e lè ou di pa la, li kite kòb la nan bòk mwen? Non, li pa kite kòb la nan menm non, paske woulman kòb la l al fè la, li pa kite l nan menm, li te di l ap pral fè woulman kòb la, l ap ba ou. Gade, e pa pou di jodi a, ni yè, ni apre yè, ni misye achte bagay sa nan menm la non. E a pou depi l achte yo. Chak tan mwen menm m ap tann li pote kòb mwen ban mwen, m pa janm wè l bagay sa. Epi kay nou byen bèl, e kanape nan lakay nou, epi mwen m lan, m ap tann kòb nan men mari w la, li pa pot kòb mwen ban mwen. Ebyen ou konnen, si se genyen li t ap pote l ba ou, genyen nou poko genyen non. Poko, kite mele ou, ki de sa w ap pale m de si te gen li t ap pote. Li konnen l achte kredi sipoze peye. Ebyen wi, enben e pa vòlè li vòlè bagay yo, e pa pran nou pran. Sof ke nou poko gen kòb la ki fè nou pa pote l ba ou. Non, non, sa plis ke vòlè, sa plis ke pran paske nou pa janm peye. Oh non. Anben ok. E kòb la pa tann la, silvouplè, kòb la, kòb la. Mesye m di w, ou mèt ale, demen si Dye vle, w a tounen vin pran kòb la, mwen pa genyen pou le moman. Gen bagay ki byen, ki pi fasil mache konsa m ap fè la. M ap pran yon machin transpò epi pou vin dèyè bagay la ban mwen. Non mesye, ou pa bezwen fè sa. Ah, byen mèsi, m byen kontan. Ou pa bezwen fè sa. M ap tann ou wi. Antouka ou konnen, e fi a gason mwen menm avè w. Nou ka jere l yon lòt fason. Fi a gason. Wi se ou se fi mwen se gason vrèman vre men. Ki yon lòt fason de kisa w ap pale konsa? Ah, e gran timoun ou ye, ou pa egare, gwo timoun ou ye, ou konprann. Depi m di w e fi m ye, gason ye, ou ka konprann sa w ap di a. Ah men non, se si m te konprann m pa t ap mande w sa w ap pale la non. Anyen okontrè, m ap jere w, m ap jere w pou pa pran bagay. Oh, jere. Anben, ok, bon, si Mario kite kòb la mwen, poukisa w ap di li pa kite l? Mwen konn sa w pa konprann nan la. M ap ba w yon bagay, m ap ba w yon bagay pou kite bay. Ah? Oh, oh, w ap fè m enève, w ap enève m wi. Eh, se sou kòb mwen an, w pa enève sou kòb mwen an non. W ap enève m, kot sa m di w la? M di w men m ap jere sa, e fi a gason m ye, kot sa w pa ka konprann nan? Ok, m ap ba w yon flanbe. W ap ban m flanbe? Sa vle di pou kanape sa yo, yon flanbe, sa vle di ou panse m ap flanbe pou yon flanbe pou yon pati kanape yo konsa m ba ou. Konbyen kòb ou panse ou pote m te vann Mario? Konbyen kòb li te di? Ou pa konn konbyen kòb l achte yo? Ebyen si w vle, m pwopoze w yon bagay, ou menm ki wè di m si w dakò si w pa dakò. Sa vle di pou kanape m pran yon sèl ti flanbe. Men bon. Pa gen pwoblèm non. Ay di m ap reziye m. M ap pran, m ap ba w ti flanbe, m ap ba w flanbe a ou konn. Men, tèt m pa fè mal pou bagay sa a. Gen afè sa yo menm ki ta fè m di m ap lage m sou kanape ankò paske m ta fè yon dènye bagay. Pa gen pwoblèm non. Ou bon sa anpil wi. Oh. Bon, pa menm tout nan bagay la. M pa vin anba ti vant ou bon. Men m fou la monchè, epi pa tounen vin mete zago la di pou kòb kanape ankò tande. Depan. Antouka, met yon ti sik ladan l tande. Makak. M pa wè zago vin la vin mande kòb ankò tande. M pa konprann kòman fanm ye konsa. Fanm fin fè mwen san la papa. M ap pa lakay la la jodi a la. M ap pa lakay la, si te konnen piten pa vin byen. Pa vin byen. Ah, Jojo, vin bay la la patnè. A la papa. Ki bagay yo men? Ya ti vite wi. Nèg la ap sou mwen. Monchè, lapli mwen la patnè. La ka ou la pale la. Monchè, e pa ti lapli non men. Konsa mwen menm tou m te gen soti m ap soti la, m wè lapli a m di ban m kouri m pare la pou tou wè m tou rele m la. Ok, ok, mwen m ta soti patnè. Mwen konn ta soti, m te soti apre m te fin ba lakay la, m ta pral kote w la a. Ah, ok, ok, ta lakay la. Kreyativite wi. Wi, monchè, nou la n ap swiv, monchè. Ki jan madanm ou ye menm? Lapli patnè, lapli. Lapli a rèd vre baz. Ki jan madanm ou ye menm, zanmi? Lò te mande m madanm, m te tande sa w te di a. A di m pa reponn. Poukisa, poukisa, sa w gen? Mwen pa nèf menm pa anvi byen pale m de fanm. Mwen m gen fanm lakay la, tankou di w gen fanm. Bra la, e, m achte, ti dlo, se mwen. M achte. M peye limyè, se mwen. Konp la, se mwen pou fè tout bagay sa yo lakay la. Li lakay la, sèl fè yon ti manje pou mwen. Ave lave, laverite, pase tout. Monchè. M achte yon kalite bagay lakay la, m byen lave lakay la. E kanape pou, ou konnen lè w gen madanm nan kay ansanm avè w, ou achte tout bagay. M achte yon kanape m met lakay la. Sa menm. Men, se kredi m achte. Bèl bagay ou fè. Kredi m achte kanape a. Wi, wi, m konprann. M poko gen lajan m achte, m peye kanape a. Maten m kouche m poko menm leve, ki fè premye di li rele m nan dòmi, li di oh, e li rele mwen, m reponn. Oh pou m vin kote l, li pale avè m, oh afè de kanape pou m peye. E nan soufri nan kay, soufri m fè tout bagay sa yo. Kanape a, m panse w te ka peye kanape a, si m fè tout bagay sa yo. Bon monchè, si pa fè aktivite, pa gen okenn aktivite la fè, ka peye non. E pa sa, fò w konnen, fi a, si w gen bagay sa yo nan kay la ansanm avè w, si l ap kite w bagay sa yo, li ap pran yo patnè. Sa se premye bagay li ye pou fi. Non, li deja konnen sa, depi lè w achte yo, li deja konnen sa. Anben, non, bagay sa yo gen li k ap fè patnè. Monchè, fè m ta ba w patnè, pa dekouraje ak mwen. Paske konsa m gon fi, m te gon fi lakay la tou. Jan w wè la se konsa li te ye avè m, epi li vin chanje wi. Paske w pa janm konnen lavi a se woule l ap woule, w konprann. Bon patnè, m kite lakay la, jan w di a jodi a, e mesye a t ap vin dèyè bagay la non. Li t ap vin dèyè bagay la. Ou pa konn si li pa vin avèk Non men Venson mache bagay yo. Ah, e Venson, ah, misye se nèg ki renmen kòb li anpil wi. Non misye mache bagay yo. M soti, m di konsa, m soti, m di ou menm degaje w. Si misye vini, ba misye yon lè ou panse w ka jwenn kòb la, pou ka ba misye. Kot la jwenn li, kot la jwenn li. Degaje, degaje. Ou ka wè fanm nan fè vye zak non. Degaje. Ou ka wè fè vye zak wi. Paske mwen m pa ka nan kay mwen sèl nan ki pou ap fè tout bagay se nou de nou kay m fè sa, mwen m fè sa. Non men, pou kote fè bagay sa? Ou mal fè wi men. Ou ka wè fanm nan fè vye zak wi men. Degaje, mwen depi m pa fè fè a m bouyen, depi m pa fè fè a. Men si m gen kabak fanm, depi m pa fè fè a, depi m manje, m bouyen avè w patnè. Mwen m son nèg ki woul. Ay, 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 ay. Ebyen monchè, kòm mwen lapli a fon ti kalme kounya, n ap pran wout la. Monchè, n ale pase nou kote a. N ap toujou fè men, n ap pase nou kote a, la n ap ale. Men n ale, pa gen pwoblèm. Wi, wi, wi. Ok. Ay, ay, ay. Cheri, ou kontan la? Wi, kounya w rantre. Ki jan jounen an ye? Byen. Ok. Kot kòb la? Kès kòb sa? Kòb bagay sa ou t al chache a? E bon, la, bon, la, la. Bon. Èske m pa t di w konsa, si mesye a vin la, kote bay randevou di konsa, w la vin kòb la vre? M te di w pou te ka di vin dèyè kòb la nan, vin dèyè kòb la aprè nan lè ou pa te ka jwenn kòb la. Ok, m konprann. Men, pa bezwen enkyete w non, m peye yo. Ou peye? Oh, cheri, ou ta di m sa talè, bon, ou fin peye pou sa oblije mande pou kòb la ankò. Oh, mwen m panse mouvman kòb la ou ta fè, menm ke ou te di sa, m panse ou t ap fè mouvman. Non, cheri, m te gentan di w sa deja, m te gentan di w sa deja. Ok, m peye yo, pa bezwen enkyete w. E kijan w fè w peye? Ey, fout, ki kesyon w ap vin poze m la? Non, m. Ou pa di m nenpòt, m fè nenpòt sa m vle pou m peye yo, m fè sa, nenpòt sa m vle pou m peye yo, ki kesyon w ap vin poze m? Ok, dakò, cheri, pa gen pwoblèm. Pa fè m bagay konsa tande. Se peye a te mal, peye sou peye sa mwen. Tout peye, tout dwe, tout peye se la fòs. Wi, men pa gen pwoblèm. Ou pa kite w se bagay mwen la? Al lave vant ou, m kite bagay pou ou. Ou te kite yon bagay pou te fè. Ou tande fanm? Kounye a lòt sa, m ba w souflèt, m pa ba w souflèt la wi non. M pa ba w li. E kòmsi w te kite yon bagay la. Pa bezwen pase pou pa konnen. Oh! Mwen kontan m peye w. Mande m sa m sot fè la l pa konnen. Antouka, si w te vle m peye w, m peye w. Antouka, kòm e sa Loubifo te vle, e sa l te vle. Pou l degaje l, li peye bagay yo, l di m degaje m fè kou m konnen m peye yo. Antouka, kòm e sa l te vle, dja m peye yo. M peye yo, men m ap tann li vin la pou l vin poze m kesyon, di m kòm, m ap di l m peye yo pou l vin mande m kòman m fè peye yo pou l wè sa m a fè. Antouka.